Bondye beni nou yon lòt fwa ankò, kòman nou ye? M sot legliz, li te rete dèyè, m vini m fè yon videyo. E ou pral gade videyo sa kounye a la, w ap wè videyo a m sot fè. M sot legliz, kounye a la nou sot mache nan solèy la. Li vin lakay la paske m fè yon videyo. M pa mete l ladan, m tande bon m vini m fè videyo pou kont mwen, m pa mete l. Tout bagay m fè ou la w ap di konsa fò m fè l avè w. Vin pale w, vin pale w, m ap di w yon bagay. M ta renmen menm jan tout sa m fè ou di konsa fò w la, lè m ap mouri pou w avè m tou. Wi. W ap la? Men pa pale mal yo. Sa pral depan si lanmò a di ann ale ansanm nou prale, men si li di non m pa prale. Bon jan m ap swe mezanmi nou gade m. E pa mwen ou di ou tout bagay ou bezwen lè m ap fè yon bagay fò w la. Men lè m mouri tou ou ta la wè. Men kijan bagay la ye se ata lanmò separe nou. Sa vle di depi lanmò a separe nou, sa vle di sa pral depan si n ale ansanm. N ap tou pran. Men si vin youn apre lòt, ebyen mwen oke. E si mwen m ale? Si m mouri? W ap dakò pou w ale ansanm avè m? An men ou sot di deja. Sa se te panse pa m. Dale tú. Tú ahora habla. An men kiyès k ap antere w? Wi vre, se ou wi. Nou pa gen pitit. E Bondye beni nou. Yo, men labib klè wi, labib di se lè lanmò separe nou. Depi nou poko mouri. N ap viv ansanm, men depi nou youn mouri, e dya, pa gen anyen pou wè ankò. Mèt tande ou te renmen madanm ou, depi l mouri, l ale nèt, ou p ap rewè l ankò. Paske Labib di jiskaske lanmò separe nou. Ou konprann? Se sèl lanmò ki ka separe nou. Men toutotan lanmò pa separe nou, nou la, nou p ap dekouraje. Kounye a w ap souye so w yo nan kò m. Ou kwè pa mouri w pral mouri? Mwen pou m mouri. Bon, m ap sèvi Bondye. Lanmò se garanti kretyen wi, frè m. Oh, kounye a m gen 30 an wi, pou m bay gentan vèv non. Non, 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 anben, n ap priye Bondye pou m pa mouri kounye a. Oh, ti 3 zan nou pral genyen wi. Bondye beni nou. Antouka, si w renmen nou, pataje, abòne. Ok, ou fè videyo. Men la yo tou non. Tounen an, tounen ou pa tou bote a tou. De tou bote yo. Sa e orijinal ou li pa fè m ba l fè non, se Bondye ki ban mwen. Mwen k fè l. Thank you. Ok. Bye bye tout moun, n ap wè pita. Legliz nou soti, nou gentan al legliz. Talè konsa ankò fò n prepare nou pou n al legliz. Nou konn jan bagay yo ye deja. E sèvi Bondye, manje epi ka pou n mouri, kisa ankò? E gen moun ki pa konn sa wi. Depi Bondye fè nou gen rad pou nou mete, nou manje, Bondye fè nou ka peye yon kote nou dòmi, li gentan sifi pou n sèvi Bondye. Kounye a la yon sèl bagay nou manke, n ap travay epi pou nou mouri, pa gen anyen ankò. Kouche mouri. Wi, n ap travay, nou manje, nou fè, nou met rad sou nou, nou abiye fre epi sèvi Bondye. Nou pa nan peche, e yon gras Bondye fè nou. Ke Bondye beni nou, tchaw.